Bonjou, bonswa mesye dam. E nou konn non an deja, se Jimmy Lanmou Domizil. Jodi madi an la, se videyo sa mwen vin ansanm avè l pou nou jodi madi an. E pa bliye, pa bliye, abòne a chanèl la si w pa t gentan abòne e pataje videyo a tou. Epi chak madi, n ap jwenn yon videyo e sou chanèl la. E si ke nou anvi e konnen e rekonèt e moto dlo sa yo tou, kijan yo lave yo, kijan ke yo pran swen yo, kijan ke yo swaye yo, kisa w ap fè ou menm? Abòne ak chanèl la, pataje videyo an, si ke ou pa t gentan fè sa, fè l pou mwen silvouplè. Ok, nou konn sa ankò, men chaloup sa yo se yon chaloup ki vann trè chè e yo trè bèl tou. E chak semèn se videyo sa yo mwen toujou e moutre voye ban nou. Poukò nou di konsa e epi se yon sèl klas videyo m ap lage sou chanèl la, sa se foto pa mwen e kote m al fè videyo a epi m te pran yon ti kal nan imaj mwen e m ap just moutre nou tout sa k gen anndan. E sa k fè ke se yon sèl e tit de videyo sa m ap voye, e tit videyo sa yo, si ke nou konn kijan pou nou pran swen makin sa yo, kenpòt peyi nou rive an, e sa nou konnen an, n ap konnèt li nèt, e y ap bèl pou nou anpil. Se sa k fè makin sa yo gen anpil travay ladan yo, epi anpil metye tou, ou konnen pou kenpòt sa ou konnen se yon metye li ye, e lè w rive yon kote swa ke w al nan yon travay, yo toujou mande ou kisa ke w aprann fè. Kisa w aprann fè an, sa di kisa w aprann, kisa w konn fè. Ok, men si ke ou ta rive nan yon konpayi, swa ke Ozetazini, Gwadloup, Kanada, Sen Maten, e Giyàn Fransèz, Chili, e kenpòt peyi ou rive an, se sa w konnen an, se li w ap di ke ou konn fè. Ok, ann ale, ann ale. Donk, men si w konn pran swen makin sa yo, kanmenm, depi w rive kote a, yo ta di se makin sa ou konn lave, e w ap deja gen metye nan men ou, e w ap fè lajan. W ap fè lajan, e pou kapab pran reskonsablite fanmi ou, pou kapab pran reskonsablite madanm pitit ou. Mezanmi, pa dekouraje, abòne a chanèl lan, e makin sa yo gen anpil bagay ladan yo, e bagay lajan, bagay sa yo se bagay milyonè yo ye, depi w konn manyen bagay sa yo, y ap gentan wè ke ou se yon moun ki eklere, e ou menm se yon moun ki etidye tou, e kanmenm depi w rive avèk sa w konnen de makin sa yo, w ap manyen lajan pou pran reskonsablite fanmi ou avèk madanm ou. Mezanmi, ann ale, ann ale, ann ale, men videyo a trè, trè long wi, men m ta renmen ke pou nou pran san nou, pou nou gade videyo a, pou nou gade videyo a byen, epi tou lè ke m pral moutre nou kijan pou nou lave makin yo, kijan pou nou liga makin yo, kijan pou nou desann yo nan dlo, kijan pou nou etire yo lè mèt yo sot koulti, lè mèt yo sot fè sa yo sot fè a. Kounye a m pral moutre nou kijan pou nou abòne a chanèl la, e n ap wè tout bagay. Ou menm ki fin abòne a chanèl la, kounye a w ap pataje videyo an, e ba zanmi ou, e si w gen, si w nan gwoup WhatsApp e Facebook, w ap pataje videyo a pou gen anpil moun ki wè videyo a, epi kenpòt moun ki ta bezwen konnen pri makin sa yo, wè makin sa yo, anvan maladi kowonaviris lan te antre, gen ladan yo ki te konn ap vann 70 000 reyayis, 80 000 reyayis. Sa ki te konn vann 80 000 reyayis la kounye a, li nan 150 000 reyayis. Sa ki te konn vann 70 000 reyayis la, kounye a li nan 130 000 reyayis. Se yon bagay chè yo ye. Se yon bagay chè yo ye, e se yon bagay si w aprann lave yo, w aprann pran swen yo, w aprann moute yo, w aprann anpil seri de bagay anndan makin sa yo, anfen, ou mèt di ou gen metye ou pou kenpòt kote ou rive, e makin sa yo, chaloup sa yo, se yon bagay ki entènasyonal, pa gen kote w ap rive pou pa jwenn travay. Dèske se yon bagay, pa gen kote pou ta rive pou ta di se sa yo ou konn pran swen, sa yo ou konn kijan pou fè sa, ou konn kijan pou lave, kijan pou pase pwodui anndan yo, kijan pou netwaye yo, kijan pou kapab mete yo nan dlo. e kijan pou kapab moutre yon moun kòman pou l kouri l, kanmenm ou deja gen travay nan men w. Sa se a sa, e wè, lè w wè yo sou pozisyon kote yo pran yo, yo guarda yo, kote yo pran yo mete yo sou lin nan, se makina sa, tankou sa se yon makina ki pou leve yo, pou retire yo nan pozisyon yo ye a, pou yo mete yo atè, kounye a ou pral mete yo nan yon lòt kayèt ankò pou kapab chwazi mete yo nan dlo. Ok, pa bliye, pa bliye, abòne a chanèl la, ou menm zanmi pa m ki pat gentan abòne a chanèl la, fè sa konsa, fè sa kounye a, ou pa pèdi sa, dèske sa w fè a, w ap fè yon bon bagay, ni pou mwen, ki ka itil mwen, ki ka itil ou, fè sa pou mwen, silvouplè, wè. Sa se menm jan, sa gen de kawotchou, lè yo fin ap pran bagay yo, y ap kondi yo devan, kondi yo dèyè ata, yo mete yo atè. E gad kijan e moto dlo yo ye. Wè, moto dlo sa yo la, konbyen yo te konn vann? 80 000 reais, 90 000 reais. Kounye a la pou achte yonn nan sa yo la, waw, se 150 000 reais. Si tankou yo itilize l deja, m pa konnen si w ka jwenn li nan 130 ou nan 125 000 reais. Ou menm ki pou pa pèdi yon videyo sou chanèl Jimmy Lanmou Domizil la, e mwen vini ke pou m ka ban nou metye, e m vini pou m moutre nou bèl bagay, e m vini pou m ka mete lan e konesans pa mezire, m vini pou m ban nou konesans. E ou menm ki pou t ko wè ansyen videyo ke mwen te gentan lage sou chanèl la, anvan ke ou te rekonèt chanèl Jimmy Lanmou Domizil la, e pase videyo w ap wè tout sa m lage. Sa se mwen menm kote m t al fè yon kou, kote m t al fè yon kou, sa se foto mwen avèk e lòt zanmi yo ki t al etidye, ki t al aprann menm sa ke m t al aprann nan. Mezanmi, pa bliye, pa bliye, konesans pa mezire, fò nou aprann, fò nou aprann. Lè nou rive yon kote, yo p ap mande nou lòt bagay non, kisa y ap di? Oh, Jimmy Lanmou Domizil, kisa w aprann fè? Kisa w konn fè? Se sa y ap montre w. Ok, travay mwen, men sa m konn fè Ayiti. E, donk, se nan konpayi m konn travay. Konpayi m konn travay la, men sa yo pwodui anndan konpayi an. Men tit de travay mwen. E chaloup sa yo se chaloup moun ki fin gen lajan e se moun chaloup moun ki gen kapasite e moun ki gen nan men tou e moun ki gen mwayen. Moun ki gen mwayen, se sa m t aprann fè. Donk, wè, sa yo se zanmi nou kote nou nan dlo an, lè n ap aprann fè kou a. Kounye a se sa ankò lè nou nan lin, nou nan plaj la, n ap kouri yo sou dlo an. Sa yo se lè nou fin mete tout moun ansanm, kounye a nou chwazi tire foto a. Sa se anndan konpayi ke m ap travay la. Sa se anndan konpayi a mwen just ye la, kote m ap travay la. Donk, sa w wè k pral vini an la, se yon lòt konpayi ki tou pre kote m ap travay la. Swivan mwen, lè ke mwen gen poz, mwen toujou ale ladan, m al fè videyo, e m gen aksè tou pou m antre pou m fè videyo. Misye se pwòp zanmi m, lè m ap soti, li toujou ansanm avè m pou nou soti, swa ke nou pral nan restoran, swa ke nou pral nan plaj, misye toujou ansanm avè m, se wè tou pase nan videyo a, dèske kote m ye fò li la. Mezanmi, pa bliye, pa bliye, abòne a chanèl la, epi n ap aprann fè anpil tit de bagay anndan videyo. Tout sa nou wè m manyen, n ap manyen yo. Tout sa nou wè m fè, n ap fè yo konsa konsa, n ap pwogrese konesans nou nan fason Bondye vle ke pou nou pwogrese konesans nou. Konesans nou. Pou nou pa pèdi yon videyo sou chanèl la, se aktivite pou nou mete sou chanèl la, pataje videyo, like videyo, epi se konsa konsa m ap plis enterese lage bèl bagay sou chanèl YouTube la, Jimmy Lanmou Domezil. Pa bliye, si w potko fè sa, fè sa pou mwen, nou p ap bliye sa, abòne, like, pataje videyo a, epi chak semèn madi a pa gen rate pou li menm. E si m jwenn mwayen posib m ka lage 2 videyo le semèn, m ap lage yonn madi, yonn vandredi, wè pa wè, panse avè m, e m ap panse ansanm avè nou. Se konsa ke n ap wè ke n ap aprann fè kèlke choz nan yon segond. Abòne si w pa t gentan abòne, pataje videyo avèk zanmi nou, Epi nou mèt rete tann nou chak semèn.